ap di a. Frè Luckson, m gen moun k ap tande la. Si travay pa m nan pa bon, èske pa w la ka bon? Jamè! Sa k fè sa? Ban m bay rezon an. Ok. Ann di ou se ene ladan l. Lè w di yon bagay ene, se yon bagay ki la avan, ki pi gran. Jodi a, gon bagay m te di moun aprè, ou pa ka konpare pa m nan ansanm avèk pa w la. Rezon senp, se paske se yon sèl travay la. Yon sèl, menm bagay pa konpare. Ou tande sa m te di a? Ou pa ka, ou tande, ou pa ka konpare menm bagay. Pou konpare yon bagay, fòk se de bagay ki diferan. Egzakteman. Ou konprann? E sa fè jodi. Yes. Ou ka konpare yon bagay. Moun ki anba live yo di wi nou tande. Moun ki anba live la di wi nou tande sa n ap di a. Ou konprann? Yon bagay kòmsi se sa k ba l nesans, ou pa ka pral pran sa a, ann di kòmsi ou pral pran pitit la epi ou pral konpare l avèk manman an. Oubyen ou pral konpare l a papa a. Pandan se tan ke pitit la sòti anndan vant manman. Sa vle di si pitit la pa bon, manman pa bon. Exactly. Ou konprann? E sa k fè tou, e sa k fè tou, w ap wè, menm, e m ap di sa petèt pa paske m gen pwoblèm avèk lòt gwoupman ki la yo. Bravo pou tout moun jodi a ki kòmanse bay tèt yo, e kòmsi, e nan zòn kote yo sòti ki ap fè menm travay la. Men m toujou di yo sa, yo gen pou yo swiv tras sa. Paske jodi a la, yon moun gen dwa chwazi pale w mal, men pa pase l jwenn pou l di kòmsi entèl te vòlè kòb li. W ap wè menm sa yo pa ka di pou ou a, yo pa ka di pou mwen tou. M pa di sa talè a. Ah wi. M pa di sa talè a. Gen moun ki pa dakò sa. Kisa w konnen k pase frè Luckson? Ok, ou mèt pale, ou mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale.